m pral ban nou definisyon anpil mo ke chilyen yo menm yo itilize nan lang espanyòl pa yo a. Ebyen, m ap envite w silvouplè, si w potko fè sa, al abòne nou, peze ti klòch la pou w kapab toujou okouran chak lè m lage yon videyo. Ann ale! Nimewo 11, chilyen yo pa fasil itilize se divertieron, sinon lo pasaron chancho. Nimewo 12, chilyen yo pa fasil itilize están a punto de morir, sinon tiene olor a gladiolos. Nimewo 13, chilyen yo pa fasil itilize hablando tonterías o incoherencias, sinon está hablando cabeza de pescado. Nimewo 14, chilyen yo pa fasil itilize alguien te quiere quitar la novia, sinon te están picando la uva. Nimewo 15, chilyen yo pa fasil itilize declaración osada o acción atrevida, sinon se mojaron el potito o la cagaron. Nimewo 16, chilyen yo pa fasil itilize tienen malos momentos sexuales, sinon andan con el quino o el loto acumulado. Nimewo 17, chilyen yo pa fasil itilize ha tenido buenos momentos sexuales, sinon rompieron la sequía. Nimewo 18, chilyen yo pa fasil itilize me encantó la comida, sinon está para chuparse los bigotes. Nimewo 19, chilyen yo pa fasil itilize alguien se casó, sinon se pisó el palito. Nimewo 20, chilyen yo pa fasil itilize te están engañando o te están mintiendo, sinon te engrupieron. E m pral ban nou 50 mo ke chilyen yo menm yo itilize. Pa bliye, abòne, peze ti klòch la pou w kapab toujou okouran. 50 mo sa yo, m pral divize l avèk 5 videyo, ki vle di chak lè m lage yon videyo, pou w kapab jwenn 50 mo sa yo, ou menm pou w kapab okouran.